bonsoir mes très chers amis internautes, kijan nou ye? Nou gen avèk nou nan videyo sa a, mwen menm ki se Adamson Désir, manb afilye de Quad One e Petron Pay. Mwen pote pou nou des enfòmasyon ki kapab itil nou anpil anpil sou plan ekonomik. Mwen gen pou m pale nou dabò de Petron Pay, fè w konnen kisa Petron Pay ye, e dezyèmman, mwen gen pou m pale w kòman ke w kapab arive benefisye ou jwi tout avantaj oubyen tout opòtinite sa ke Petron Pay ofri ou menm. Avan ke m kontinye pale w de platfòm nan, e ou menm ki renmen travay sa ke m ap fè a, m ap mande ke silvouplè pou ke ou banm yon like e abòne w a chanèl la pou ke w kapab kontinye jwenn enfòmasyon yo. Pa bliye pataje l pou ke ou kapab fè plis moun konnen konpayi sa ou antrepriz sa ki se Petron Pay e fè yo benefisye tout avantaj ke platfòm sa genyen ladan l. Antrepriz sa ki rele Petronpay la, se yon platfòm denvestisman ki lanse le 18 fevriye 2010 avèk envestisè prive yo. Fondatè li ki se Johnny Grand te lanse l Ozetazini e syèj sosyal konpayi sa jiskaprezan se a Miami ke li ye. Ebyen, lè Mesye Johnny Grand te lanse konpayi sa avèk tout avèk antreprenè prive yo, se te yo menm ki te jwenn chans jwi tout opòtinite, tout avantaj ke konpayi sa te gen ladan. Ebyen, le premye desanm 2019, Mesye Johnny Grand te pral jije bon nesesè pou ke li te ouvè pòt bay popilasyon mondyal la pou ke yo te kapab jwenn kote pou ke yo envesti kòb yo, a arive fè anpil, anpil bèl pwofi, dekwa pou ke ou menm mete nan pòch ou e reyalize rèv ke ou te genyen pou ke ou reyalize. Ann ale avèk mwen la kote ke mwen pral prezante nou diferant baril ki egziste nan Petronpay, sètadi ke nan ki baril ke ou kapab arive envesti lajan w lan. Nan Petronpay nou gen 7 baril kote ke w ap kapab envesti nan youn. Sa pral depan de kantite ke ou genyen, e kantite ke ou posede nan pòch ou pou ke ou arive envesti. Sa pral depan tou a ki volonte ke ou vle envesti nan Petronpay, e sa pral depan de ki kantite ke ou ta renmen benefisye nan Petronpay. Donk, pi piti baril la ki se 25 dola, nou gen 50 dola ki se dezyèm baril la, twazyèm baril la se 99 dola, nou gen 249 dola ki se katriyèm baril la, e senkyèm baril la ki nan 499 dola, sizyèm baril la ki nan 999 dola e dènye baril la ki nan 1999 dola. Donk, chak baril sa yo, w ap gen chans pou ke w resevwa yon sòm obligatwòman e k ap soti dirèkteman nan Petronpay. Sa pral depan nan kisa ke ou te envesti pou ke ou kapab benefisye pi plis. Petronpay se youn nan antrepriz yo, oubyen m kapab di se youn nan platfòm yo ki vrèman fyab. E lè nou gade osi fason ke Petronpay fè ke nou benefisye diferant avantaj yo, se yon bagay ki ekstraòdinè. Donk, kit ou parene, kit ou pa parene, ou gen pou resevwa 300 pousan kòb ou a. Donk, plis lòt diferant bonis yo ki genyen, ebyen, m kapab di w ke se youn nan pi bèl antrepriz ki genyen sou rezo sosyo yo. Le moman ke ou envesti kòb ou nan Petronpay, Petronpay gade sa kòm yon obligasyon pou ke li ba w randman total de 300 pousan kòb sa ke ou te envesti a. Ebyen, ann gade diferant pwofi ou menm ke ou kapab fè nan Petronpay lòske ou envesti kòb ou nan youn nan baril yo. Nou gen pi piti baril la ki se 25 dola plis 2 dola frè. Pa jou, ou gen pou resevwa 0 dola 38 soti lendi pou rive vandredi. Pa semèn, 1 dola 9. Mwa, 7 dola 6. E lòske 10 mwa, ou atenn 10 mwa w la, ou gen pou resevwa yon randman total ki se 75 dola. Nou gen dezyèm baril la ki se 50 dola plis 2 dola frè. Lòske ou envesti kòb ou ladan, ou gen pou resevwa 0 dola 75 pa jou, 3 dola 7 pa semèn, 15 dola pa mwa, e atenn 150 dola sou 10 mwa. Nou gen 99 dola plis 2 dola 5 lan, ou gen pou resevwa 1 dola 49 pa jou, 7 dola 45 pa semèn, 29 dola 8 pa mwa e 298 dola kòm randman total sou 10 mwa. Nou gen pou n resevwa nan baril 249 dola plis 20 dola frè a, 3 dola 74 pa jou, 18 dola 7 pa semèn, 74 dola pwen 8 pa mwa e ki pral ba w yon randman total ki se 747 dola lòske ou atenn 10 mwa w la. Nou gen 499 dola plis 30 dola frè a ki se senkyèm baril la, w ap resevwa 7 dola 79 pa jou, 37 dola 45 pa semèn, 149 dola 8 pa mwa e 1498 dola kòm randman total sou 10 mwa w la. Nou gen sizyèm baril la ki nan 999 dola plis 30 dola frè, w ap gen pou resevwa 14 dola 99 pa jou, 74 dola 95 pa semèn, 299 dola pwen 8 pa mwa, ki pral ba w randman total sou 10 mwa 2997 dola. Nou gen dènye baril la, n ale la avè m nan dènye baril la, se baril mèvèy la. Ou envesti kòb ou nan dènye baril sa ki se baril 1999 dola plis 30 dola frè a. Ou gen pou resevwa pa jou 29 dola 99 soti lendi pou rive vandredi e 149 dola 95 chak semèn, 599 dola pwen 8 pa mwa ki pral ba w yon randman total sou 10 mwa 5997 dola. Lèse m di w ke le moman ke ou envesti kòb ou nan Petronpay, toutotan ke ou envesti nan pi gwo baril la, se toutotan tou ke ou benefisye plis ou benefisye plis e ou fè pi gwo pwofi. Donk, pwofi yo depan de ki baril ke w te chwazi pou ke ou kapab fè meyè. Kite m prezante w diferant bonis ke konpayi sa a li menm li genyen. E li genyen antou 6 bonis, nou genyen bonis de parinaj, nou gen bonis binè, bonis 3 etwal, bonis dekip, bonis de renouvèlman, e anfen nou gen bonis award. Ebyen bonis de parinaj la se yon bonis le moman ke ou fin pale avèk yon moun e ke ou ba l tout eksplikasyon de Petronpay, donk moun sa chwazi rantre apati de lyen pa w, li enskri sou lyen pa w epi l peye package li, ebyen package ke l peye a w ap resevwa 10 pousan kapital, sètadi ke 10 pousan kòb sou kòb ke li envesti a. Nan dezyèm bonis lan ki se bonis binè, le moman ke ou fè 2 moun rantre e ou vin divize ekip sa a an 2, donk chak bò pral fòme yon ekip, ebyen ou gen pou resevwa 50 pousan nan bò ki pi fèb la. Nou gen bonis 3 etwal, bonis 3 etwal se lòske ou gen 3 moun ki rantre dirèkteman sou lyen pa ou, sètadi ke ou parene 3 moun, ebyen le moman ke ou parene 3 moun, yo gen pou akimile e kòb sa a ke 3 moun sa yo te bay la, ki pral ba ou yon total, epi yo gen pou ba ou 10 pousan de total kòb sa a ke 3 moun sa yo, yo menm yo te envesti nan package yo. Ebyen nou gen ekip 1 pousan, nou gen bonis renouvèlman, nou gen bonis award la, e bonis, dènye bonis lan se yon bonis ke le moman ke ou rantre, ou atenn 3000 pwen, ebyen w ap kapab kòmanse e resevwa de kado kòm kwa materyèl, vwati, vwayaj e dotre. Petronpay, donk ou gentan wè petwòl. Sètadi ke Petronpay an patenarya avèk anpil nan pwodiktè petwòl yo, e se sa k rann ke ou kapab parèt, ou kapab benefisye de konpayi sa. E lòske n gade, nou konnen ke anpil peyi ki pou konsome oubyen ki pwodui petwòl lakay yo, ce sont des pays ki vrèman, vrèman avèk yon ekonomik ekstraòdinè. Paske petwòl la se yon choz ki volatil, se yon choz komèsyal ki pa chita atè ditou. Ou jwenn li patou nan mond lan e nou wè kèlke prèv avèk mwen. Mwen gen zanmi sa a ki envesti 99 dola. Donk li resevwa deja sou balans li 70 dola 93 e li rete 226 dola 07 pou ke li resevwa. Donk bonis kotidyen li se 1 dola 49. Nou gen zanmi sa ki envesti 499 dola, li resevwa deja 731 dola 57 e li rete pou resevwa 765 dola 43. Bonis kotidyen li se 7 dola 49. Nou gen eleman sa ki envesti nan avan dènye baril la, li envesti 999 dola, total ke l resevwa deja se 1648 dola 30. Li gen pou l resevwa 1348 dola e bonis kotidyen li se 14 dola 99. Nou gen dènye moun sa ki envesti nan 1999 dola, li resevwa deja 3168 dola 58, li gen pou l resevwa, rès ke l gen pou l resevwa se 2828 dola 42, e chak jou li gen pou l resevwa, soti lendi pou rive vandredi, li gen pou l resevwa 29 dola 99. E lese m di w ke tout prèv sa yo ke m sot moutre w la yo, ce sont des preuves ke ou fè san parenaj. Sètadi ke m pa bezwen di w le moman ke ou ta arive fè parenaj, kòman bagay yo kapab arive parèt trè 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 bèl nan men ou. Li pa mande pou ke ou gen yon diplòm, li pa mande pou ke ou gen yon metye pwofesyonèl nan men w, li jis mande pou ke ou kapab use entèlijans ou, anplis pou ke ou kapab itilize yon telefòn avèk entènèt pou ke ou kapab fè lajan. Depi ou chwazi envesti kòb ou nan Petronpay, mwen garanti ou ke menm ke ou pa ta jwenn chans fè parenaj, ou kapab fè anpil, anpil bèl pwofi. Ou menm ki t ap swiv mwen nan tout sa ke m t ap di yo, e si toutfwa ou ta enterese, ebyen moun ki pataje videyo sa a ou menm, w ap kapab mande li lyen pa l epi pou ke ou kapab enskri nan konpayi sa. Si toutfwa ke se pa ta yon moun ki pataje l a ou menm, donk mwen gen lyen mwen ki pi ba tit videyo a, ebyen w ap jis klike sou li e w ap kapab rantre sou fich denskripsyon an alèz. Pou yon moun ki deja nan Quad One, li konnen tout sa pou l fè pou ke li enskri trè rapid, li konn kòman pou l peye package e ou menm ki poko nan Quad ou gen difikilte pou ke ou kapab peye pake w, ebyen w ap ekri m dirèkteman sou WhatsApp nan nimewo sa ki se 44 97 75 02 pou ke ou kapab jwenn enfòmasyon anplis. E mwen mete fen nan videyo a la, donk n a kwaze nan yon lòt videyo si Bondye vle.